Bonjou zanmi m yo, bonswa, kòman nou ye? Mwen salye nou. Nou pase la, se pou n kapab fè yon ti pale de Ayisyen sa ki mouri nan peyi Chili, spesyalman devan, m kapab di, kote ke yo al fè paspò a. Donk, gen anpil moun ki di devan anbasad ayisyen an. Donk, wi, se devan anbasad ayisyen an ke li mouri. Men, gen anpil moun ki ap di ke se anbasadè a ki touye l, ou ankò gen anpil moun ki ap di yo touye yon Ayisyen. Donk, men frè m ak sè m yo, ou menm k ap tande, kèlkeswa kote w ye sou latè, ou menm ki Ayiti, Etazini, ou menm ki Chili tou, paske Ayisyen an se Chili l mouri. Donk, m ap di nou ke pa kouri di ke, donk, se anbasadè a k touye l oubyen kò se yon lòt moun ki touye l. Donk, prefere ke nou swiv pito. Paske selon sa ki di, donk Ayisyen an te vini depi nan maten, donk li te vini swa renouvle paspò li. Epi pandan nan liy nan, sanblerè ke li te di moun yo li gen yon bezwen sikolojik, donk li gen twalèt, yo genlè pa t ba l kote pou l t al fè sa. Donk, nan aprè l vin tonbe, gen moun ki di se sa, gen moun ki di se fredi a tou, e anpil bagay. Men m ap di nou, reyèlman vre, nan moman sa a, fredi a li vrèman di nan peyi Chili, li vrèman di. Donk, ou menm ki ap viv Chili, ou kapab wè sa l vrèman di. Ou menm tou ki deyò Chili, ki Ayiti, ki nan lòt peyi, fredi a li vrèman di nan peyi Chili. Donk, il est vrai ke mwen menm sa m ap repwoche sèlman anbasad la, anbasadè a, ou ankò anbasad la, te dwe gen yon kote lè yon moun bezwen fè yon bezwen, pipi, twalèt, te dwe gen yon kote omwen pou l te fè l. Donk, il est vrai ke nou anpil, donk sa t ap vini yo anpil, men prefere ke yo te menm gen yon kote anndan, nou te peye. Donk, se vre la ankò anpil moun t ap di konsa se bagay anbasad, bagay peyi, m pa ta dwe peye, men omwen t ap pi bon. Donk sa a, anbasadè Wideline, si w ap tande, e m konnen w ap tande, donk m ap swete ou panse sou sa, omwen pou gon kote, lè yon moun gen yon bezwen, pou l kapab fè li. Paske sa vre, li kapab koz lanmò. Li kapab koz lanmò. Se vre ke li se yon ti bagay, men konsa tou lè moun nan aguanta twòp, lè moun nan gen pipi, li fè twòp rezistans, lè moun nan pa egzanp gen twalèt, li fè twòp rezistans, sa kapab vin rann li dezidrate. Donk, il est vrai ke sa yo se koz okazyonèl yo ye, men koz pwofon lanmò ayisyen nan peyi Chili a, nou pa konnen. Men m ap di w, ou menm ki pa twò endebi de sa, ki pa twò gen enfòmasyon de sa, pa twò kòmante ni byen, ni mal, donk prefere nou swiv pito. E m ap pwofite di kòdoleyans avèk tout fanmi e jèn ayisyen sa a ki tonbe anndan peyi Chili. Kòdoleyans fanmi m yo. Donk mwen espere ke nou ap kontinye viv, nou menm ki rete. Epi nou ap kontinye tou fè volonte de Dye afin ke lè nou menm nou va ale, nou va ale byen. Donk m salye nou, ke Bondye beni nou.